vle di ke lè y ap mache sou poul boukannen, e si se anlè y ap pran li. E m panse se mye misye rann tèt li, e lè y ap mache pase l ap mouri. Pral gen anpil moun k ap mouri paske nèg yo pa pral vin la e pou, de tout fason se pa yon fòs menm jan avèk minista, hein. Nou sonje lè minista vin ann Ayiti an 2005, e 2025, pa 2005, 2005, ou te gen de gwoup ame ki te okipe kèk zòn. Tankou li te difisil pou te ale nan Site Solèy, e tankou zòn Bèlè. Men apre sa, pa t gen tèritwa pèdi, pa t gen pòs peyaj, pa t gen masak sa yo. Te gen kidnaping, men li pa t nan nivo ke l ye a. E pa t gen konplisite otorite nan pli wo nivo nan Leta avèk teworis yo. E fòs la pral vini, se yon fòs ki sou chapit 7 Nasyonzini. E fòs sa, li gen tout otonomi li, li pa pral opere oubyen pa pral mennen aktivite li menm jan ou wè Kenyan yo la. Kenyan yo la, menm si nou ta wè 3 cha oubyen 4 cha, nenpòt kantite cha Kenyan nan lari, nou pa wè cha polisye yo, toujou gen polisye ladan yo. Sètadi ke Kenyan yo, yo la pou yo an apui avèk lapolis la, men yo pa gen pou yo opere pou kont yo. Men fòs sa a, li pral vini, l ap mennen operasyon pou kont li. Sa vle di ke lè y ap mache sou poul boukannen, e si se anlè y ap pran li. M pa konn si misye ap gentan rann tèt li, mwen si m te nan plas li, m te rann tèt li. Alò, m pa t ap janm nan plas li. Si m te li menm, m panse se mye misye rann tèt li, e lè y ap mache pase l ap mouri, oubyen y ap pran l. Kèlkeswa fason. Donk gen Pierre Espérance. Ou konn ki jan l ap mouri, l ap pran nan? Pa egzanp, avèk la teknoloji jounen jodi a, tèlman gang yo pwisan, yo konfòtab, yo fè sa yo vle, teworis yo, popilasyon an konnen yo. Ou mèt pran moun ki jis nan Lèziwa, li konnen poul boukannen. Li konnen Vitelòm. Donk, kounye a, kisa k pral pase? Ou pral kache? Enben, popilasyon ap pran w. E lè sa, sa lafòs piblik ka fè avèk ou, se pa menm bagay avèk popilasyon an. Yo p ap gen pitye pou ou. Se ke nou pa swete, hein. E menm si moun nan se teworis, nou ta prefere ke li rann tèt li, hein. Yo pran l vivan pou l kapab di kiyès ki te bòs li, kiyès ki te patwon l. Ale non. Jan w ap pale la, èske ou vle di gen espwa popilasyon an ka kòmanse di tèt li nan yon tan ki pa twò lwen, y ap kapab retounen lakay yo, epi pou pèmèt ke w elabore, genyen de kayid nan Viv Ansanm, nou wè k ap preche lapè, lapè, antant, nouvèl sa a ke w lage la, èske l pa pral kraze pwosesis lapè nou wè bandi yo ap lanse la, kote yo mande pou popilasyon an retounen, retounen lakay yo? E an menm tan, nou wè o nivo Kenskòf, Esperance, bandi yo toujou prezan, pandan ke y ap mande lapè. Bon, ou wè, ou tou reponn kesyon. Ou se yon gwo jounalis, wi. Misye, li poze yon kesyon, epi li reponn li. Mwen vle w konnen ke bandi pa nan lapè avèk ou, teworis yo pa nan lapè. E semèn ki sot pase, sa gen 2 semèn, rnddh fè yon rapò sòti, e si m pa twonpe mwen, le 17, le 17 septanm, nou pibliye yon rapò kote ke nou, alò se yon rapò ki sòti, e dizon, 3 semèn apre, e chèf teworis yo te mande pou moun tounen lakay yo. E nan dokiman sa a, nou montre ke sa fè 19 fwa ke yo fè sa, swa yo siyen antant avèk yo, yo di yo p ap kontinye goumen, yo goumen, e menm lè tou yo vin, e m ta di, yo met tèt yo ansanm, e yo di moun yo tounen lakay yo, enben yo kontinye atake popilasyon an. Yo fè l Site Solèy, yo fè l Bèlè, yo fè l Solino, yo fè l Kafou Fèy, yo fè l Kwadèboukè, yo fè l nan Plèn nan, e yo fè li tou Pènye, e tout kote. Pa gen yon zòn kote ke ki gen teworis ke E lè yo fin atake, masakre, vyole, touye, yo di moun yo tounen, lè yo tounen, yo re-atake yo. Popilasyon an pa gen pou l fonksyone sou kapris teworis yo, se otorite yo ki pou bay sekirite ki pou fè popilasyon an retounen nan zòn yo. Kounye a, si ou vle nou di de mo sou dènye deklarasyon ke yo te fè aprè depatman jistis amerikèn avèk depatman deta te le 12 dawout 2025, lè yo mete 5 milyon sou tèt chèf teworis yo, epi de twa kèk jou aprè, yon semèn edmi aprè, lè l fè deklarasyon, l mande moun yo tounen, pou yo tounen al ki kote? E ki kote? E kote yo fin touye, yo boule kay moun yo nèt, yo pa kite anyen. Donk, e yo tounen, epi gen moun ki ale, k al gade kote yo te leve a, kote yo te grandi a, oubyen kote yo te fè 5 an, 10 an, yo t ap viv. Moun ki gen tout, yo pran tout ti sa yo genyen, tout ti ki goumen e ki konstwi ti pyès kay yo, e yo boule yo, donk lè yo tounen kisa y ap jwenn? Ou wè? Donk, an menm tan tou, ou di, pandan chèf teworis la ap di moun yo tounen, epi Kenskòf y ap kontinye. E donk, lè ou wè chèf teworis la te fè deklarasyon sa yo, s on fason pou otorite yo kapab kalme tansyon an, e m ta di w presyon ke administrasyon amerikèn nan, sa ki la jounen jodi a, ap fè sou teworis yo, e pa rapò a jan y ap teworize peyi a. E nou kapab di tou, si w gade apwòch administrasyon sa a, administrasyon Trump lan, e vizavi teworis yo, e pa rapò avèk Biden yo, yo menm yo parèt bokou plis serye, bokou plis pwoaktif, e ou santi e ou prale vè yon bagay. Kounye la, lè ou di ke èske moun yo kapab retounen lakay yo, e lè pa egzanp fòs la e vini. Wi, mwen panse ke sa pral pèmèt ke moun ka kòmanse sikile anndan peyi a, retounen nan zòn yo, men se pa pral yon, se pral de solisyon a kou tèm. Sekirite se yon package ke li ye. Sekirite mache avèk la gouvènans, eta de dwa, lit kont enpinite, lit kont kòripsyon. Si Ayiti pa pran wout gouvènans lan, kote ke enstitisyon yo, y ap fè travay yo, enben, lè sa a, ou pral gen yon fòs ki vini, ki gen yon manda 1 an, yo ka renouvle li, si se pou kòb, y ap jwenn kòb, lefèt ke l anba Nasyonzini, gen anpil peyi ki pral kontribye. Deja, Linyon Ewopeyèn yè, yo deja anonse y ap bay 10 milyon. Wè, bon, 10 milyon se yon pitans, men Lalmay, Japon, kòb la pral vini. Men si, kounye la, ou pa ranfòse lajistis la, ou pa ranfòse aktè yo nan chèn penal la, se lave men siye atè. Paske minis la te vin la, li fè konbyen tan, en? 14 an, epi kisa li kite? E donk, èske nou rekonèt e mesye, fòk gon fanm wi nan mitan nou la a, e èske nou rekonèt ke nou konnen ke de 2018, nan moman ke n ap pou rive jounen jodi a, tout sa w wè k ap pase anndan peyi a, tout krim sa yo, masak sa yo, vyòl kolektif, kidnaping, tout sa w wè teworis yo ap fè yo, lapolis nasyonal la, li arete bandi, li arete nan tout depatman yo. Men leve, liberasyon, pa janm gen yon bandi ki jije. Donk sa vle di ke lajistis ayisyèn nan jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan nan gangsterize peyi a, nan enpinite a. Ou wè? Kidonk fòk e enstitisyon yo menm y ap fè travay pa yo, e jan nou di li, sekirite a se yon package. Li mache avèk gouvènans e eta de dwa. Mwen pral pèmèt ou poze kesyon. Bon, m fè yon sèlman ti rapèl pou, bon, pa yon ti rapèl, yon ti presizyon. Donk, apa lajistis lan ki dèfwa ap libere moun yo, men ou gen bandi yo la ki te itilize yon estrateji, ki se kase prizon yo, kase penitansye nasyonal, kraze Kwadèboukè. Donk sa di, se yon pakèt bandi. Yo kase prizon Okay, yo kase Okap, yo pase nan Grandans, kounye a w ap pale pou zòn metwopolitèn nan. Wi, la, m ap pale la, prizon sa yo ki te gen yon kantite kriminèl ladan yo, ki nan lari a jodi a. Wi, men pifò ladan yo toujou libere avan menm ke yo kase prizon. Non, non, m pa, m pa, talè, m sou menm lanse avè w. E 18 jiridiksyon. Talè, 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 Pierre Espérance. Men ale nan Tigwav. Talè, Pierre Espérance. M sou menm lanse avè w. Lè di m di w apa lajistis lan ki li menm ap libere moun yo souvan, men ou genyen bandi yo ki yo menm Kraze penitansye nasyonal ki te gen yon kantite bandi ladan l, menm jan yo kraze Kwadèboukè ki te chaje a bandi. Sa vle di se yon peyi ki, jan w di l lan, ki gangsterize. Men m di w, 90 pousan bandi ke yo arete nan jiridiksyon ke w sot pale yo, ke gen prizon kraze Kwadèboukè e Pòtoprens, yo libere yo e san se pa prizon ke yo kraze. Lajistis la. Wi, non, non, nou konnen feblès sa. Jistis la malad. Feblès? Non, pa itilize mo feblès. Non, se pou nou, se pa, non, se pa feblès. Se pa feblès. Lè w pale de feblès, se kòmsi m ta di w dosye a mal monte. Non, non. Ou gen yon seri de jij nan peyi a, e yo menm, yo p ap fè bak ditou devan enterè, devan lajan. Epi pandansetan, se Ayisyen ki mete peyi a nan eta ke l ye la apati Petro Caribe, n ap mande otorite ayisyèn yo ap bat bravo paske gon fòs ki pral vin la pou elimine gang yo, pandansetan yo nan konivans avèk gang yo, anpil ladan yo. Epi yo pa fè anyen pou amelyore kondisyon popilasyon an, yo pa fè anyen nan kesyon gouvènans lan avèk eta de dwa. E pwa, li te gen dwa se yon moun ki pa gen non ditou. Se kisa w mete sou tab la, kisa w bay, kisa w ofri, e koneksyon yo. E jan nou di li, lajistis ayisyèn nan jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan nan gangsterize peyi a e nan enpinite avèk kòripsyon. E nou pran egzanp nan jiridiksyon, nan tout jiridiksyon anndan peyi a, men patikilyèman si w vle nan jiridiksyon Pòtoprens lan, zòn metwopolitèn nan, ki gen Kwadèboukè ki jounen jodi a teworis yo fè ke tribinal Kwadèboukè a, premyè enstans Kwadèboukè se Taba l ye, e Pòtoprens, pa janm gen yon bandi ki jije. Menm si gen dosye ki moute, enben, toujou gen yon men leve e ki bay, e lè yo bay la, se de bagay ki fèt apati de gwo motivasyon, gwo enterè, motivasyon ekonomik. Ban m retounen nan rezolisyon an ansanm avèk ou, Pierre Espérance, paske gen anpil moun ki pale de li, gen de moun ki bat bravo lakontantman, men sepandan, yo eksprime de pwen ke rezolisyon an pa fè limyè sou yo. Pa egzanp, gen de moun ki di ke fòs la kapab arete. E l pa bezwen tann se otorite jidisyè isit ki bay lòd pou l fè arestasyon. E gen de moun ki li nan rezolisyon an ke fòs la ka deside de ki kote ke l ap opere kòm bon lui semble. E a se nivo, èske nou menm ki nan dwa moun, nou pa genyen de preyokipasyon pa rapò a sa yo ki pa defini? Pa egzanp, arete e san lòd de otorite jidisyè pou al ki kote e kisa ke yo menm yo ka repwoche san ke se pa lajistis ki repwoche pou ke yo fè arestasyon. Èske nan nivo sa yo, nou menm ki li rezolisyon ki nan zafè dwa moun, nou pa gen de preyokipasyon ke nou eksprime? Bon, kèlkeswa e fòs la, menm si se pa t yon fòs ki vini anba chapit 7 Nasyonzini, ni lè Kenyan yo t ap vini, premye bagay nou fè, nou te fè demach bò kote biwo Wo Komisarya Nasyonzini Dwa Moun ann Ayiti, avèk tout USAID, ki yo menm ki t ap kòdone, e kote ke te gen yon espas ki te kreye ki pou pèmèt ke nou te kapab rankontre yo, rankontre yo, diskite avèk yo tout e toutan. Nou vle pale de Kenyan yo, epi pou ke travay ke yo gen pou yo vin fè a, pou pa gen domaj e kolateral, pou e se pa menm bagay ki te fèt avèk e Minista, e kote ke lè Minista te la, anpil ladan yo, yo vòlè kabrit, yo kouche avèk kabrit, epi yo fè yon pakèt timoun, epi yo vire do yo ale, e yo vyole timoun. Nou sonje te gen yon ka kote ke e sa pase nan Pò Sali, yon jèn ti gason. Johnny. Hein? Johnny, kote ke te gen Johnny Jean, presize, wi, te gen sòlda, te gen sòlda e irigweyen ki te vyole li, Epi, sa te debouche sou, avèk mobilizasyon òganizasyon dwa moun ann Ayiti e ann Irigwe, te gen yon pwosè ki te fèt ann Irigwe e RNDDH te prezan nan pwosè sa a. Kounye la, pou kesyon fòs sa a k ap vini anba kontwòl Nasyonzini, bon, wòl òganizasyon nan sosyete sivil la, e patikilyèman òganizasyon dwa moun yo, se diskite avèk Wo Komisarya Nasyonzini, ki fè pati de Nasyonzini tou, pou gade ki jan yo pral opere e an menm tan tou, si gen youn ki enplike nan vyolasyon dwa moun e ki jan gen de pouswit ki kapab angaje kont yo, pa ann Ayiti non, o nivo peyi yo. Donk sa, n ap travay sou sa. Men, fòk mwen di ou tou, jan nou te di l la, fòs sa pa gen pou l pran lòd nan men otorite ayisyèn. Se yon fòs ki pral opere avèk tout otonomi yo. Wi, y ap mennen operasyon pou kont yo. Sa ka rive, men sa ka pa janm rive ke yo mennen operasyon avèk fòs lòd yo ann Ayiti. E y ap vini, y ap touye, e y ap arete. Men nou menm, n ap goumen pou pa gen domaj kolateral, n ap goumen pou popilasyon sivil la e pa gen anyen. Sepandan, depi se teworis yo, yo rann tèt yo bon bagay. Yo mouri, mèt la, n ap byen kontan, paske yo fè twòp, li inakseptab, se revòltan mesye, lè pa egzanp, depi 2018, lè Ayisyen yo dekouvri ke rejim phtk vòlè lajan Petro Caribe, ki se pi gwo krim finansye ki fèt ann Ayiti, e phtk, olye ke yo mobilize enstitisyon, aktè nan chèn penal la pou limyè fèt sou Petro Caribe yo, yo ame gang yo ki ba ou sa l ba ou, e jounen jodi a, nou pa kapab, nou bouke, men an menm tan tou, e jan mwen te di li, yo kapab vin la, yo kòmanse ede nan amelyore kesyon sekirite a, moun kapab sikile, men pral gen anpil moun k ap pral mouri, patikilyèman nan bandi yo, si yo pa rann tèt yo, paske lè y ap eseye kouri, popilasyon an p ap lage yo, li p ap kite yo, e m pa ta swete sa, men sa pral rive kanmenm, e mwen menm mwen swete ke gen nan yo kòmanse rann tèt yo. Men si yo pa fè li, jou yo konte, e m pa kwè ke sa pral pran anpil tan pou nou kòmanse wè de siyal o nivo de fòs sa pou, pa egzanp, konnen ap gen yon biwo sivil, yon responsab sivil, e peyi ki pral pran tèt fòs la, m sipoze ke avan lontan ke ou pral tande ki peyi. M ta renmen kòmanse wè ke popilasyon an kòmanse ap sikile. Men atansyon, anpil nan otorite k ap bat bravo, yo ka pran kòd tou, wi. Kòman sa? Tout bagay serye w di la? Se sa. Ok. Sa si yo jwenn yo gen lyen avèk gang yo? Anpil otorite ka pran kòd. Non, non, ban m kèk ka de figi, piske otorite. Non, m pa, wi, anpil. Non, alò, lè m di ka de figi lan, nan ki kondisyon ke otorite an ka pran kòd, piske otorite an se, li patisipe nan kesyon fòs la, li la kòm moun ki nan jesyon. Ki otorite ki patisipe nan fòs? Ah, yo te voye rele yo pou ke ale bay desizyon yo. Ki bò? Nan bagay OEA. Non, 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 non. L'OEA pa gen okenn rapò avèk fòs. L'OEA t ap fè yon reyinyon nan Washington pou gade ki plan ke yo gen pou redrese Ayiti. Men nan kesyon fòs sa, e tou dabò. Yo te mande ke yo tande kri otorite ayisyèn yo. Mwen di w ke desizyon pou fòs sa a vini ann Ayiti pa gen anyen a wè avèk otorite ayisyèn. Men fò nou tande, mesye. Kiyès ki pran desizyon sa a? Demach tou dabò. Sonje, lè administrasyon Trump lan fèk monte, gon presyon ki fèt sou l'OEA pou mande l'OEA pou l pran lidèchip sekirite a, lidèchip pou ede rezoud pwoblèm peyi a. Lèzetazini vin voye yon anbasadè ann Ayiti, yon moun ki eksperimante e ki konn sa l ap di nan kesyon sekirite. li retounen, li te gen yon tan pou l fè rapò, li retounen, e Washington, lè l tounen, l prezante rapò ke li estime ke jan sitiyasyon an ye la, fòs ki pral genyen an, fò l vini e anba, sou banyè Nasyonzini. Yo tande li, epi kounye a, e ou wè ke rezolisyon an vin vote. Menm si se vre, fò nou rekonèt, avan administrasyon Biden nan te ale, te gon efò ki te fèt antre septanm, oktòb 2024 pou ke se te Nasyonzini ki te pran lidèchip fòs la. E rezolisyon an pa t pase, li vin pase, e ou kapab wè, depi Ameriken yo mete 5 milyon sou tèt chèf teworis yo, e ou wè gon presyon. Sa pa, yon semèn pa pase pou pa gen 2 videyo ki sòti nan anbasad la, yon presyon k ap fèt sou kesyon teworis yo. Se sa k fè mwen te di o debi, apwòch administrasyon sa sou kesyon gang yo, e yo parèt bokou plis pwoaktif, pi serye ke sa k te la e avan. Mwen vle nou konnen, e fòs sa ki vin la, k ap pral vini an, rezolisyon ki vote a, se pa demann otorite yo. Se vre, lè pwojè rezolisyon an t ap sikile, te gen de deklarasyon ki fèt bò kote otorite yo, yo soutni yo. Menm si yo te di non, fòs la t ap vini. Men, donk, sa pa gen anyen a wè avèk otorite. Li pa gen anyen a wè. Donk, se yon pwotektora total, wi. Enben, wi, se yon wont nan yon peyi kote ke lè w gen de otorite ki la pou yo travay pou amelyore kondisyon popilasyon an, pou travay pou pwoteje vi avèk byen, se yo menm ankò ki nan konivans avèk bandi ki ba ou sa l ba ou jounen jodi a. E se menm bagay. Lè w gade kòdonatè CPT a ki ale Nasyonzini, ki te nan diskou l, li fè yon diskou, l ap plenyen, l ap plenyen, l ap mande. Men mèt la, ou la, ou gen plis pase 1 an ke w la. Nan yon minit, di m, apati de Akò 3 avril 2024 la, ki kote nou ye, ki obstak ke nou gen, e tout chantye ki te gen nan akò a pou yo adrese, yo mal adrese li.